Mesye men. Gwo pwoblèm la vre wi men. Gwo pwoblèm wi men. Ki pwoblèm ou menm? Bon pwoblèm nan, nan matematik. Yo men, sa w konnen men. M antre nan yon sòl men pou m ka peye kòb inifòm kòdone a CHCP a men. Sa w konnen k pase men. Anvan m al kot manman sòl la men, pou m ka peye l. Manman sòl la di m sòl kraze. Nan bon bò a. Depi w tande sòl kraze, m pa antre ladan l, ou konnen m antre nan sòl la, m egrèt li. M egrèt m antre nan sòl la. Mezanmi, gade yon kout pik yo pran la. Kòdone a, e wè, m poko yon goud pou kòdone a menm. Bon, menm mwen mesye men, m ta pral antre nan sòl sa wi. Sanble Bondye t kenbe m, bon m tou dekouraje m pa antre nan sòl la ankò. Mesye, m pral fè yon sòl. Bon, antre. Kouzen, mete m. Bon, m pa Mete m kouzen, mete m. Mezanmi. Dezyèm mi pase. E aprè gade, premye men an bon mwen, tande mwen. Non, ou konn mesye, m pran 3 men premye men an bon mwen, 3 men. Manti monchè, premye men k ap mwen. An ban m tann tande nèg la. Ah ok, ok. Sa w konnen? M pral fè sòl la men m poko janm pral bon frekantasiyon. Gade, nou ba. Se kot sa m di nèg yo la, nèg yo pa ka konprann mwen. Ou wè sou kisa nou ye, tande sa nèg la di. Men kaka.